fè, rezon ki fè ou gen rezon pou w share videyo a, se paske gen plizyè antèman ki fèt deja sou lanmò sè Rose Georges. Se sa k fè m ap ankouraje w pou w pataje live la, pou w peze bouton an. Nou vle make sure pou tout moun ki te nan dout de antèman sè Rose Georges Etienne, pou yo konnen se vrè antèman k ap fèt maten an, jodi a 29 out 2020, se nan antèman nou ye la nan Orlando, Florida. Ebyen anvan yo kòmanse. Di nonm nan konsa pran sè Rose. Oh piga kitem la non. Kite ti lèm gen 65 ans pa kitem travay ankò. Kounya m gen 64 ans bon septanm vini la m gen 64 ans. Di manzè pa kitem. Se pou ti gason li te kite. Sitwayen an pa di yo pran mwen konsa. Mete la bib deja. Chak la rive, chak la rive sa m pa ka wè. Kounye a m ba w komisyon pou bay ti manzè nimewo an nan. Abòne mwen yo, jan nap viv la, nou wè Jòj gen plizyè sekirite ki abiye, ki ame jisko zo, nou wè nan rantre a, Jòj gen 2 sekirite kap siveye devan an pou tout moun kap rantre, pou l met sure ke yo fouye tout moun kap rantre sa yo. E Jòj ankò, jan nap gade, gade byen nap wè, Jòj gen 2 sekirite bò kote l. Sekirite yo plis pou Jòj, men sekirite yo pa pou timoun yo. Paske nou wè timoun yo chita yon kote epi Jòj yon linèt nwa, tout figi li bare avèk yon mas, epi li dan di, 2 sekirite bò kote l. Se pou la premyè fra map viv yon bagay konsa, kote yon sèvant Bondye mouri gen plis sekirite ke moun ki vin nan antèman an. E sekirite yo ame jisko zo, jan nap gade la nou wè yon gwo dam avèk yon inifòm vè sou li, se yon sekirite li met chou, li peye plizyè sekirite, gen plis pase 10 sekirite andedan an. Sa ki plis etone tout moun, sekirite yo pa prèske pou timoun yo. Bon, an nou di sekirite yo pa pou timoun yo, sekirite yo plis pou Jòj. Poukisa Jòj oblije pran tout sekirite sa yo? Pa kont se yon sèvant Bondye k mouri. Lè ou gade lè yon moun mouri nan mond pwotestan an, pa gen tout sekirite sa yo, pa gen tout lòbèy sa yo. Poukisa Jòj e enkyè konsa, poukisa Jòj sispèk konsa? N ap gade la sekirite, n ap gade foto sekirite sa yo n ap wè la, poukisa Jòj oblije pran tout sekirite sa yo? M ap di w yon bagay frè, pastè Jòj, ou ka pran sekirite pou siveye w nan legliz la, men make sure ke yon sèl sekirite ki genyen, yon sèl moun ki genyen kòm pi gran sekirite a, li rele Jezi de Nazarèt. Li rele Jezi de Nazarèt. Pran Jezi kòm sekirite w pito. Lè w pran Jezi kòm sekirite w, w ap gen yon sekirite avi. Nou wè, tout nou wè Jòj pa t vle voye kòb bay fanmiy Sè Rose Ayiti, li konnen sa l pral fè avèk kòb li, se sekirite l ap, li ta pral pran avèk kòb la. Èske nou wè yon wont nan levanjil? Nou wè yon wont, sa k plis touye m nan, pastè pa ka bay pastè lamen, pastè pa ka salye pastè. Wi mwen ka konprann vre nou pran yon pretèks se paske gen kowona men omwen lè yon pastè ap pase bò yon pastè ou ta ba li lamen, Jòj pa Jòj antre avèk linèt li, linèt nwa li, epi figi li jan n ap gade la se Jòj, prèske moun pa ka filme Jòj, Nou wè l men li men Jòj nan mitan, 2 sekirite akote l, yon sekirite kanpe devan li. Poukisa w sispèk konsa? Madanm ou mouri, okontrè tout moun te sipoze vin anbrase w, vin di w kondoleyans. Poukisa yon moun pa ka rive sou ou, ou chaje sekirite? E kote ou jwenn kòb ou peye tout sekirite sa yo, paske mwen pa kwè se gratuit sekirite sa yo te ki ka vin ba ou sekirite. Nou wè tout andedan se sekirite, moun pa pwoche bò Jòj, moun pa ka salye Jòj. Yon sèl bagay m ap di w Jòj, Vrè sekirite a li rele Jezi de Nazarèt. Ti sekirite sa yo w ap montre a pa anyen. E ou pa pral jwenn kòb pou peye sekirite yo chak jou. Sekirite k ap veye w ni lè w ap dòmi. Sekirite k ap efase peche w yo pou yo, pou ou. Li rele Jezi de Nazarèt. Sa a se bagay ki fè pastè yo wont mezanmi gad yon wont pastè yo pran gad yon wont mond evanjelik la pran mezanmi sa a se yon wont kòman pwotestan yo ap gade nou moun ki pa konvèti yo map toujou pran egzanp antèman konpè filo mezanmi èske fanmiy li oubyen madanm li sil te genyen Te gen tout sekirite sa yo, men yon sèvant Bondye ki te konn ap chante pou Bondye, ebyen, nou wè sekirite fè klen klen nan antèman an. Jòj sispèk, moun pa ka pwoche bò kote l, Jòj dan di, ann gade l nan mitan, sekirite nan mitan l, epi sekirite, ann di sekirite yo pa t pou timoun yo. Tout moun ap kriye, adje, adje, mezanmi, sa n ap viv la, menm nan fim, menm nan fim mwen pa konn wè bagay sa, menm nan fim, Jòj met chou kote l chita, moun pa chita la. Jòj chita nan ban devan epi gen 2 ban dèyè li ki a vid, sèlman sekirite l ki chita nan 2 ban devan. Devan pòt la menm 2 sekirite ap bay sekirite. Èske bagay sa a senp? Èske bagay sa a se yon bagay tout bon oubyen se nan yon rèv mwen ye nan antèman sèvant lan? Jan mwen te anonse nou, mwen te deja met yon videyo kote Jòj te fè konnen l ap gen sekirite e pastè pa salye l, pastè pa rive sou li. E l te di pastè Makès avèk pastè David avèk madanm pastè David p ap ka foure pye nan antèman an. Èske nou tande? Kòm chanèl la se yon chanèl ki funny, konn fè moun ri, ki konn renmen bay zen. Men sa a se pa yon zen sa ye, sa a se yon reyalite. Li fè konnen pastè Makès pa t ka vin nan antèman an. Jiskaprezan nou poko wè pastè Makès. Jiskaprezan nou poko wè pastè David avèk fanmiy li paske pastè Jòj te mete yon piga li te di si pou mesye dam sa yo te vin nan antèman an fòk yo te mande li eskiz. Pastè Reno jiskaprezan nou poko wèl. Gen plizyè pastè nou pastè Carlos nou konnen pastè Carlos te fè plizyè album pou sè Rose. Jiskaprezan nou poko wè pastè Carlos, nou pa wè madanm li e gen anpil pastè nou poko wè. Sa ka rive yo poko rive oubyen yo pap vini, kòm Jòj te avèti gen anpil moun ki pa bezwen foure pye yo nan antèman an. De tout fason abòne mwen yo map di nou ret branche, nou pa bezwen pè rete branche, map vini avèk plis videyo pou nou, sa mwen te vin montre nou e mwen te vin di nou kòman. Antèman an ap avanse kòman antèman an ap demare mezanmi sa se yon mirak pastè Carlos pap la paske li gon emisyon li konn fè chak samdi nou wè li lap fè emisyon l nòmal se ke li pap prezan malgre li te fè plizyè album pou sèvant lan se te yon bon zanmi pou li men li pa prezan nan antèman an. Oh my God mezanmi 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 sa se pa yon blag se yon reyalite se yon reyalite nap viv la sekirite pil sekirite nan antèman yon sèvant Bondye ki te mouri. Jòj, ou fè pastè yo wont. Oh, Jòj, oh, mezanmi, mezanmi, mezanmi. Mwen poko janm wè bagay sa a nan vi m. Mwen poko janm wè bagay sa a pou m ap vin nan antèman yon sèvant Bondye. Mezanmi, pou sekirite kanpe a pil zam nan men yo ap entimide m. Èske bagay sa a sen? Èske bagay sa a reyèl nan mond evanjelik la? Èske bagay sa a, èske bagay sa a parèt bèl pou mond evanjelik la? Pou yon sèvant ki konn ap chante pou Bondye, Jòj limite, li di sekirite, men tè li, li bay sekirite foto depi nou wè moun sa ap vini, fè l pa rantre nan antèman an. Mezanmi, ban m al tcheke rès, ban m al tcheke rès, rès antèman an, kòman antèman an fini pou nou. Nou mèt rete branche sou paj la, franchman avèk anpil tristès n ap viv kòman sè Rose ap antre anba tè. Jòj imilye fi a nan maladi, li imilye l pandan l te vivan, li imilye l nan lamò, de tout fason. Ooh! Bon, sèl sa mwen ka di nou, ret branche pou pli ta, ret branche talè konsa rès videyo ap vini. Bye bye. Rezon ki fè, rezon ki fè ou gen rezon pou w share videyo a, se paske gen plizyè antèman ki fèt deja sou lanmò Sè Rose Jòj. Se sa k fè m ap ankouraje w pou w pataje live la, pou w peze bouton an. Nou vle make sure pou tout moun ki te nan dout de antèman Sè Rose Jòj Etienne, pou yo konnen se vrè antèman k ap fèt maten an, jodi a 29 out 2020, se nan antèman nou ye la nan Orlando, Florida. Ebyen anvan yo kòmanse.